Kè nou koulèv, kè nou koulèv, kè nou koulèv. Ba li, ba li, ba li, ba li. Woy! Gade, e pou koulèv non? Kisa? Woy, moun koulèv. Mèsi o. Moun koulèv. Mèsi m konnen koulèv. Mèsi. Sa se. On kabri. Sa se. Ann ale monchè, ann ale nan wout nou. Sa gade gade, mèsi, sa fè m pandan la wi. Mèsi o. Mesye, Kazèk sa toujou ap envite senatè nan rankont lakay li. E kòmsi l pa janm fè demand pou wout sa. Koz wout li pa bon, m pa janm vin avèk machin mwen nan rankont lan. Lòt jou l envite m, m te jwenn yon vye taksi. Jodi a pi rèd, m vin nan menm reyinyon an, m pa menm jwenn taksi. E lòt jou, lè m te vini an, m rive la, yon twalèt kenbe m. Jodi a menm bagay la toujou, twalèt la tounen kenbe m mesye. Sèt fwa si m pral tounen fè l menm kote a toujou. Menm kote a m pral tounen fè l. Ay si m ta machin, m te ka gentan al fè l. Ok, e la m te fè l wi. La m te fè l. La m ap tounen lage l toujou. Oh, se pa senatè sa k ap kaka nan peyi a. Vye poule! Woy! Men senatè k ap kaka nan peyi a wi! Kote l? Apa li! Kote l? Kote l? Vye poule, men senatè k ap kaka nan peyi a. Kote l? Kote l? Kote l? Kote l? Kote l? Kote l? Ey, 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 ey! Sa k pase w? Ki pwoblèm nou mesye? Pwoblèm nou genyen Kòman n ap kouri dèyè m konsa? Pwoblèm nou genyen. Sa n genyen? Sa n genyen? Pwoblèm grangou, grangou. Kòman grangou a? Grangou nou genyen pwoblèm Sena. Ou gen pwoblèm? Nou gen pwoblèm Sena. Nou pa sou anyen? Nou pa sou anyen ditou papa. Nou pa gen zafè nou ap fè ditou? Non, nou pa gen anyen n ap fè papa. Fè yon bagay pou nou, fè yon bagay pou nou. Bon, kisa nou vle fè pou nou? Bon, nou grangou, nou bezwen manje. Enben, pa gen pwoblèm non. M ap mete nou nan travay. Ki nivo nou? Ki nivo nou? Fè vit, rapid. Senatè, m pa bòs mason non. Sa granmoun sa ap di konsa? Senatè non. Lè yo mande w ki nivo la, yo mande w ki klas ou fè wi. Men m se m fè twazyèm ane fondamantal. Twazyèm ane fondamantal? Wi, twazyèm ane fondamantal. Ou ba toujou wi. Enben, sèl sa m ka fè pou nou, e manch m ap met nan men nou wi. Pou nou ban m sekirite. Manch? Wi. Men kaka, m pa pral pile pitimi non. Sa granmoun sa ap di konsa? Ki ak manch nan? Ou pa konn sa k manch? Zam m ap met nan men nou. Wi, ban m zam, ban m zam, ban m zam. Nou vle zam? Ban m zam, ban m zam. Pa gen pwoblèm, m ap ban nou zam pou nou ban m sekirite. Ban m zam, ban m zam. M ap ban m sekirite. Wi. Pa gen pwoblèm, m ap ban nou, m ap met zam nan men nou. Ou pral mete zam nan men m. Ban m sekirite. Sa ba w sekirite. Lavi pèp ayisyen menm li an danje. Ki mele m a pèp ayisyen? Ki mele m? Ban m sekirite. Ban m zam mwen menm tou, ban m sa. Non, sa se bagay pèsonèl mwen, pa gen pwoblèm. M ap ban nou zam, kòm nou di m nou grangou, m pral nan palman la, m pral nan rankont. Tou ban m sa non, tou ban m sa. Non, non, sa e pèsonèl mwen. Pa pwoche pre m. E, kòm nou di m nou grangou, m pral nan palman la. E, m pral nan rankont, m ap ban nou ti kòb. Wi, wi, ban nou, ban nou. Pou nou manje. Pa gen pwoblèm non. Lè w vin avèk zam nan, vin avèk ti bout baton pou mwen pito. Ti bout baton? Zam m ap met nan men nou. Ban m zam, ban m zam nan mwen menm. M ap met zam nan men nou, ban m sekirite. Mezanmi. Kenbe, kenbe, kenbe sa. Mezanmi. Poutan dat m ap manje, m ap manje kasav sèk. Mezanmi. M ta jwenn yon ti lanmò wi. M pral nan palman la, m pral nan palman, m pral nan rankont. E, soti m soti, m pral tcheke zam pou nou. M ap met zam nan men nou. Pa ko ale, papa Senè, pa ko ale. Ok, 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 ok. Sa va, sa va, sa va. Lè a rive sou mwen la, m prale wi. Ok. Pa gen pwoblèm. Wi, wi. Ok. Mèsi, papa Senè. Ya, pa gen pwoblèm. Mèsi, papa Senè. Ya. Mezanmi. Konbyen lajan li ba w la? Pou mwen. 1 lajan, 2 lajan. 3 lajan. Kè je voulen kontan. Gade kè je voulen. Mezanmi! Mesye, gade ti kòb nèf. Zam nan bon tou, wi. Pa kou, pa kou. Bravo, bravo, bravo. Se senatè sa yo k ap kaka nan peyi a. Se yo menm menm. Se yo k ap kaka nan peyi a. Se yo menm menm. Ah, peyi a tounen kaka. Se yo k fè peyi a tounen kaka. Se yo menm menm. Yo vide kaka nan bouch la. Se vòlè sa yo menm. Mezanmi. Avanse. M ap ba w yon ti konsèy. Ban m konsèy, ban m konsèy. Monchè, m ap esplike w sa trè byen. Pale m, pale m. Monchè, ou di ou pral pran zam nan men senatè a. Wi, wi, wi. Monchè, vye poule. Mwen menm ki te ou menm, ou konn sa m te fè? Monchè, ou wè lajan sa, senatè sa ban nou an? Nou pral pran lajan sa pou n al nan peyi nou, nou pral travay atè. Trè byen, trè byen. Tande? Nou pral achte plan pwa, plan mayi, plan diri, plan bannann, pwa koni, pwa bouyi, mezanmi, kalalou, plan pwa kongo. Mezanmi. Monchè, n a vann, lè nou rekòlte yo, n a vann. N a mete pitit nou lekòl. Pitit nou pa al devni yon gwo bandi nan peyi a. Ok, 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 ok. Ou konprann? Sa se travay nou pral travay ak lajan sa li ban nou an, tande. Pou nou mete pitit nou lekòl. Eben, ann al travay. Paske gen yon ti sòlda yo arete ki rele Anèl. Ah, e listwa sa? Eben, se bandi ou te pral ye, tande. Se bandi ou te pral ye. Sòlda sa, yo rele Anèl. Yo krible l anba katouch. Mizè ti bonòm sa pase, konpè. Eben, tonton, mèsi pou konsèy la. Bon bagay ou ye. Bandi pa janm byen fini, tande. Yo toujou kòmanse byen, men yo fini mal. Eben, lavi m te manke mal pase la, wi. Eben, lavi w t ap mal pase. Ou pa t ap jwi timoun ou an yo, non. Ok, ok. Si w koute senatè, lè senatè ap ba w zam, ou menm pou w pran lari pou w ap touye pèp ayisyen parèy ou, Ayiti ap depafini. Lajenès la ap depafini. Tande. Di senatè al kaka, tande. Senatè al kaka. Gade vye koulè li tann ti kout senatè a di. Non, non, m bliye, m bliye sa, monchè, m bliye sa, m bliye sa. Eben, ann degaje nou, zanmi. Ann ale, tande. Ann ale. Se travay nou pral travay. Nou menm, nou pa nan bandi. Pa okipe l. Nou pa nan bandi, nou menm. Se travay nou pral travay. Pa gen pwoblèm. M oblije vin tounen nan jaden an la pou m vin gade si bèt pa lage ladan. Se jouskaprézan la n ap byen travay. Pandan dènye 4 mwa, senatè a te ban nou lajan nou travay. Kounye a la, m voye vye poulen al vann pwa, nou vann mayi, kounye a ata bèt n achte. Men vye poulen al vann mayi avèk pwa. Paske mwen menm m pa fò nan lajan. Se m oblije voye vye poulen al vann mayi avèk pwa. Men pwa kongo, pwa kongo menm se sou 1 an sa pare. Paske li gen 4 mwa la. Nou te ay pati pwa kongo a, sa se lòt, sa yon ti mayi nou gentan plante la jouskaprezan. N ap fè kòb vre mesye. Mesye vye poulen, vye poulen al nan mache, vye poulen pa konn si mayi a kòmanse leve non. Sa, men, lè senatè sa, jou sa senatè sa ta wè nou mesye, l ap wè bagay yo chanje nan men nou. M pa konnen si senatè a pase nan bouk la, nan lè pwa kongo a pare, n a ba l yon ponyen pwa. Paske se li ki te ban nou lajan. Men, nan lè sa, ki lè i dwe ye la? Atò konsa vye poulen ka vini. Monchè, te m al tcheke vye poulen lakay li a, tande, m pran ti lajan pa m nan. M al tcheke vye poulen, tande. Atò konsa li vini lontan. M al tcheke.